Granm maten sa pou yon moun gen sant sa? E bò midi menm, w ap touye moun. Bouzen, m fè w repons lan. Bouzen pa fimen madan marye. Ok? Bouzen pa fimen madan marye. M fè w repons lan, tande bouzen. Ou pa fimen madan marye. E bouzon ye, koupe w ap koupe. Gade fòm ou. Gade fòm ou, sou konn krapo. E bouzon ye. E koupe w ap koupe. Ou pa fimen madan marye. Ok? Fò respekte w madan marye lè w. Men bouzen. Gad figi l ap douko toupatou. Men bouzen. Bouzen pa fimen madan marye ankò. Dyab mwen an bezwen manje pou l manje. Pa okipe w. Si w gen lajan pou pran nèg sa, w a vin pran l. Men si w pa gen lajan bouzen, avèk tout kaka nan figi w yo, w ap sispann. Ou genlè konnen se yon ti kaka konsa, yon ti kaka fòm mwen ye. Ou vin pran madan marye, ou pa konn konbyen kòb m depanse nan mouda nèg sa? Ou pa konn konbyen kòb m te depanse la, 90 mil dola. Ok? Kote w soti al jwenn mèt ou. Bouzen pa gen plas ou isi a. Pa fimen madan marye ankò. Ok? Aprè m pa t ka pran figi w byen. Pa fimen madan marye. Ok bouzen? M fè w konn sa yè. M fin pran figi w. M fin pran figi w. Pa okipe w. Pa okipe w. San anyen, san mekòp, san anyen. Men, m pa ba w anvi kouri. Tout fanm k ap pale de mekòp, de filtè, nou pa gen youn nan nou ki ka viv san filtè. Depi n ap lage yon foto, nou plen a filtè. E filtè pa pi sal la tou sèlman nou wè. Pa gon fanm la sou rezo a la k ap lage yon foto pou l lage yon foto clean san anyen ladan l. Manti! Pa gon fanm la, ke w te koni, ke w pa t koni, ke w te popilè, ke w pa t popilè. Pa gon fanm k ap lage foto, videyo l sou rezo a la ki pa met filtè ladan l. Sa k pa peche a, sa k pa met filtè a, leve ti dwèt anlè. Tout sa w wè k ap pale de filtè Patricia Latou. Pa gon fanm sou rezo a k pa met filtè. M siye sa m di w lan, pa okipe yo. Nou son bann ipokrit. Pa gon fanm sou rezo sosyo, ke w te popilè, ke w pa t popilè, w ap lage videyo sou paj ou pou w pa met filtè nan mouda w. Men se Patricia Latou nou wè k lèd san filtè. Men, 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 men le de, men le de Patricia Latou la. Men m vini la, senp kòm bonjou, san perik. M fout perik la atè, men li. Men m fout perik la atè. Sa k genyen? Facebook pa gen filtè, men mwen. Me voici. Me voici. M pa wont kò m, e toutan, e toutan m montre nou kò m. M tande ou fè videyo pou te montre, pou te montre, pou te montre fòm krapo w. M pa wont montre fòm krapo m non mwen menm. M te janm te wont montre fòm krapo m, men mwen. M te janm te wont. Men mwen. M pa t janm te wont montre fòm krapo m non. Sa k deranje? M pa t janm te wont montre fòm krapo m. Men mwen. Men mwen, sa k genyen? Sa w genyen? M tande w fè videyo pou te montre eta m. Ki eta? Ki eta m ye madanm? Madanm, ou te mèt te refè kò w. Ou te mèt te gen lajan nan tout kou dan w. Ou te mèt te gwo doktè. Ou p ap janm fanm devan m. E mwen di w. Ou p ap ka fanm devan m. Ou se yon kokorat devan m. E bagay pou m te pran, pou m te fè w siye bouda m lè m te Ayiti. M pa t menm pran w pou bòn mwen, paske bòn ki t ap travay lakay mwen te pi klin pase w, te gen plis stil pase w. Bòn ki t ap travay lakay mwen se moun ki te ka kouche menm avèk nèg mwen te avè l la. Tèlman yo te, yo te, yo te, yo te gen stil. Ou se yon fanm ki san stil, m tande w depanse 90 mil dola nan yon gason, ou san stil, ou pa sanble anyen, ou sanble yon vye machann andui. Lè fini vwa w enèvan. Ou gon vwa machann piskèt. Vwa w, lè w ap pale, ou enèvan. Ou pa gen vwa, gade, ou pa gen vwa fanm ki klas. Alò, mwen menm, ta pral vin kanpe ap joure avè w nan lari, ou t ap ri m anpil. M te mèt te dou kou masisi k ap fè lesiv. M pa yon fanm sal menm jan avè w. Ou pa t ap janm jwenn Patricia rann ou sèvis sa. Men kite w te manyen m pou te wè. Mwen menm se la m t ap tann ou. Ou pa wè lè w ap pale m ap fè ti reponn ou, m ap pwovoke w. Ou pa wè lè w di m depanse 90 mil dola sa w tande m di w? M di w m depanse plis kòb ke sa. M ap pwovoke w pou te la, pou te ka lonje men w sou mwen. Pou te ka mache sou mwen. Se lè w t ap konnen si m se masisi k ap fè lesiv. Paske bò isit lan la, la défense est un droit sacré. Pa rele w ap defann.